Baby, m santi m fatige, cheri. M santi m fatige depi maten w ap fè m kouri machin nan lari a, wi. Men bebe, fò te oblije kouri. Ah, wi. Se ou k chofè a. Kòmsi pou yon ti bonbon, wi, baby. Yon ti bonbon, wi. Bon, m grangou. M pa vrèman grangou non, m anvi manje. Yon ti bonbon. Paske mwen menm m fè sa, baby. Wi, sa w ap fè? Li gaz m ap boule, yon lari pa menm gen gaz non cheri. Kòmsi ti bonbon m pa menm kwè l vann 50 goud non. Si w rive la bebe sa vle di se gaz w ap boule. Dat w ap kouri machin nan. Wi m pa gen gaz cheri, m pa gen gaz. Men ou kanpe kounye a, ou pa nan boule gaz kounye a bebe. Ou kanpe. Sa vle di nou pral a pye cheri? Kòman a pye a? Bon nou sou machin nou pral a pye. M pa gen gaz baby, m pa gen gaz. Depi maten w ap fè m kouri pou yon ti bonbon pa menm vann 50 goud. Ebyen si m anvi manje l. Yon ti bonbon ki rele manikòti. Bonbon sa tèlman gou anfen. Ok baby. M anvi manje l fò m oblije desann. M pa gen gaz m kite machin nan la nou pral a pye. Kòman nou pral a pye a? Nou pral tcheke gaz. Nou pral a pye cheri, m pa gen gaz m di w. Ok. Fatige baby, fatige. Ou tèlman fè m kouri machin jodi a. M pa konn si m jwenn bonbon an. Ki bò pwochen m ka jwenn li la? Ou pap jwenn li nan kwen dèyè a. Ebyen nou pral gade. Ou pral avè m? Kòb, bon ou konnen sa k pa manke cheri. Ki fè n pa fè kòb wi. Fatige baby, m fatige. A men ou plenyen twòp non. Yon ti bonbon, sa k fè m pi mal la baby, e paske m konnen bonbon an pa menm vann omwen yon 50 goud wi cheri. Pandansetan pou kou pa ann al nan makèt la la, ann al achte yon gwo bonbon. Ann mennen m nan makèt la non. Patwon, sa k gen la menm patwon? Niki. Manman, bèl manman. Kòman w ye menm bèl manman? A m pa gen kontwòl ou menm. A m poze maten an la patwon, konn bagay. W ap fè koze papa. A m poze, m ap. Ki bò w prale la kounya la? A okenn kote m pa prale. M poze avèk ti baskèt la. A men ou pa ka fon ti prete m kle a m fon ti show off nan machin nan la. A pa gen show off non, m pral deplase a madanm mwen la. Bon ou konnen depi m wè w tou m pap ka jere w. Zanmi, e pa two wi, e pa two wi. Ti monnen sa. Zanmi, sa mwen avè w tande. Kite kle a nan men w paske m pral sòti a madanm mwen. Pa gen pwoblèm, m pral fon ti show off pati. M pral achte yon ti bonbon m tande l di a. M tèlman fatige. Yo, e pridan wi. Pa gen pwoblèm, non, yon ti chita n ap fè. Mezanmi ti baskot, sa k genyen menm frè? Koze radyo. Ah, wè la, ah, misye patwon m li ye. Wè misye ban m yon 5 a yon 2 0. Misye patwon m li ye ti bas. Sanble ti baskot ou lwil tou wi ti baskot. Ti baskot pou nèg yo pran peyi, nèg yo pran peyi, plede boule kawotchou, pè pil grimas nan peyi, pè tenten nan peyi. Men, kle sa w wè m pran nan men misye la ti baskot. Nenpòt ti fanm k ap pase la m ap rele l. M ap rele l. Tande ti baskot. Mezanmi, ti baskot ou lwil tou wi ti baskot. Mezanmi. Vin pale. Vin pale Onedi. Y ap rele w w ap bay a mwen. Vin pale Onedi. Vin pale. Ti baskot pase, pase de, pase, pase de. Sa k gen la Onedi? Mezanmi, ou bèl wi Lady. Kot sa gon bèl, kote w prale? Kote w prale Lady? Lakay mwen m prale. Ti maskout, kot ti maskout? Ti maskout vin pale. Pase, pase. Ou bèl fanm konsa ti maskout, ou sipoze salye l, salye l. Mezanmi, fè l fè yon ti vire mwen ti maskout, yon ti vire. Ba l, mèt ba l yon ti tap, ba l yon ti tap, li pa. E de chantè pale. Yon ti tap nèg la, ba l. Pa rans ki gen isi mezanmi. Sa se machin. Manman m gen bèf, li gen poul, li gen kabrit. Wè misye, misye se ti frè m li ye. Misye rele Ti Baskout. Misye gen kabrit, li gen moto, li gen mouton, li gen bèf. Li gen tout bagay yo nèt yo ap gade. Sa vle di la, m pap di w anyen, m ap annik di w, annik moute nan machin sa la. Epi sa w tande a n ap fè koze. Si w enterese moute, moute. Men m ap pale avè w Lady, fò w pale avè m, fò w pale avè m. E jan w wè m di w la. Kounye a, depi n pran kle machin nan men nou, nou panse se yon afè nou ye. Si w ap moute, moute. Ou di m moute chòdi w ap fè stil. Sa gen la menm pale avè w la. Kòm ou di m monte, m ap monte pou m tande tout sa w ap di m yo. Men m pa kwè m ap enterese. Yo pa bon sèlman non. Ti Baskon, ou konn sa w ap fè pou mwen la. Siveye patwon an pou mwen, m ap moute vit mwen e kraze m pral kraze, siveye patwon an pou mwen. Ou fre, m p ap ba w manti, ou fre, ou lwil. San men, li bèl wi. Sa l gen, sa l gen l bèl konsa? Pale vit, m pa ka rete. Ou wè machin sa, m ap chanje l, m ap ba ou l. M ap ba w machin sa. Jan w ap gade m nan la, m pa nenpòt ki timoun non. M ap travay ladwàn. Se mwen ki direktè ladwàn nan, sa vle di m ap fè lajan. M pa gen anpil tan devan m la. Lè travay mwen gentan rive. Si n ap fè yon bagay, fò n fè l, fò n degaje nou fè l kounya. Fò n degaje nou fè l. Konprann sa m di w la? Men nou pa gen anpil tan devan nou. Men antouka, mwen m pa ka fè konsa, fò w ban m kenbe yon bagay nan men. Depi w bezwen bagay la, m ap ba w kenbe l. M ap ba w kenbe l. M p ap ba w manti, chaje, chaje lajan la Betty. Si n ap fè yon bagay, pou n fè l rapid nou fini. Enben oke. Ou panse machin nan pa pou mwen li ye? Bon men kle m la, men m etenn machin mwen. Men m etenn machin mwen, gade. Men m limen machin mwen ankò. Ou panse l pa pou mwen? Enben oke. Lè travay mwen gentan rive. Si n pral fè yon bagay, lakay la m pral avè w la. N ap tou al kraze. Enben oke. Men fèmen pòt la, fèmen pòt la, n pa gen tan devan nou. Oh! Baby. Konsa nèg sa yo te desann yo pa respekte afè moun. Ki bò w t ap ale Niki? Mesye gade yon nèg m gen tout respè m pou li m kite machin mwen nan men l. Vin non chèf. Okenn kote m pa pral. Ki bò n t ap ale la kounya? Machin nan pa pou ou li ye. Okenn kote m pa prale. Kote machin nan ban mwen men? Mesye gade afè nèg yo pa respekte afè moun cheri. Wè ou k mete m nan tout bagay sa yo. Kounya si misye te fè yon bagay, misye pa menm gen lisans, li pa gen anyen cheri. Bon wi wi. E pa okenn kote m pa prale. E kote di w pa t gen gaz bebe? Kòman fè jwenn gaz di kondi machin? M te di w m pa gen gaz men gaz sa t ap mennen nou lakay la baby. Eskize m, m mande w padon. Nèg sa yo san respè pou moun wi men. Dènye fwa w fè m sa wi baby. Eskize m. Ann ale cheri. Eskize m. Oh! Kòm yo pran machin nan cheri. M p ap rate plimen an menm. Oh, machin nan pa pou ou. E travay ladwàn nan. Kòm yo pran machin nan cheri, nou pral kase a pye wi. Nou pral. Gèt manman w.